Tout moun konnen m gen grenn. Tout moun konnen pantalon m gen tay. Tout moun konnen senti m nan pantalon m. Si mwa, Sénatus Jean Renel, j'ai été militaire deja m pran pouvwa a pou m retire sa nan sa n ye a. M di w mwen sa li angaje mwen menm. Sénatus Jean Renel te militè. M di w, Sénatus Jean Renel te militè mwen menm. Mwen di w, m di w, ça n'engage que Jean Renel Sénatus, pas les initiateurs. Men m di w, Jean Renel, sa n ap viv la la li inakseptab. Li inakseptab. E si n te gen karaktè, nou gen karaktè kòm moun, fò n ta di l inakseptab. M di w, si moi j'ai été militaire, afè koudeta w t ap pale, e pa moun k ap pale koudeta, se mwen ki wè koudeta. Si mwen menm m te militè, mwen menm se sa e pou mwen, se pa nou menm non, e pa pou moun ki avèk mwen an la. Se mwen. Se ayisyen parèy nou ki te di e 9 prezidan, gen ki te menm di se 12 prezidan ki pou genyen. Se ayisyen parèy nou ki di se yon prezidan chak 3 mwa, chak 5 mwa pou n genyen fè ap betize ak nou partou atravè lemond. Se ayisyen parèy nou ki met zam nan men ayisyen parèy nou k ap fè dega e ki p ap kontwole fwontyè nou yo, pò e ayewopò pou fè gen dezòd anndan peyi a. Mentnan, èske nou pral rann nou kont se lòske etranje a vin di nou men wout pou n swiv la pou n di men wout nou pral swiv la? Non! Nous devrions nous mettre en vis-à-vis valable pa rapò ak zanmi nan entènasyonal yo pou nou di yo men sa n gen la. Sa n gen la se 700 mil moun ki anba tant lan. Genyen k ap vyole anba tant lan. Genyen ki fè sik, fè tansyon anba tant lan. Genyen k ap tonbe AVC anba tant lan. Genyen ki fè ensifizans renal ki pote viris sida ki anba tant lan. Ke kondisyon sa yo pa bon pou yo. Fò n ka pale ak yo. E nou prè pou n pale ak yo. Pou n di yo men sitiyasyon reyèl peyi la. KPT a li menm panse se pa gen altènativ ki fè yo pa retire kò yo. Si w gad chak manm KPT a k ap deplase, w ap wè se de dezesperan, de mouran k ap mache. Chak lè genyen de moun yo touye, kankou yo tiye moun onivo Kanapevè, w ap wè gen yon ti nòt ki bay ki di mes sympathies. Men lotorite è la pou pran de desizyon. Otorite la pou pran desizyon. Si w pa kapab, se vire kò w al fè wout ou. Est-ce que vous êtes là? Mentnan, KPT a poko ale paske y a pas d'alternative ki te monte anfas li. Et l'alternative aujourd'hui est là. Nou gen yon plan espesifik pou sekirite? Nous allons wi, pati politik mwen travay sou yon plan de sécurité. Men l pa, se plan pa m jodi a, men caucus ki pral travay la pral gen pou l apwopriye l. N ap fè venir des spécialistes aussi ki pou di èske plan nou an se le plan ki ka ede n a soti kote nou ye. Senatè, anvan ale, anvan ale, senatè, gen afè koudeta k ap pale. L ap kont akò a kont CPT a, ki kote n ap gen pou n pote l pou l ka pa pase? Nou fenk di sa la, Lasanble a deside ke la présidence de la transition haïtienne la bicéphale e prezidan an ap soti parmi les juges régulièrement nommés au niveau de la Cour de cassation, assorti de nos organes de contrôle ki dwe pran fonksyon nan menm moman ak prezidan an. Sa ki gen la, ban m di w, lentènasyonal se nos, ils se disent nos frères, nos sœurs, nos amis. Ase souvan, entènasyonal la konn gen yon lekti un peu erronée de reyalite peyi a paske vizavi yo pa fèt byen. Mwen panse caricom pa de movèz fwa lòske li bay manm li yo chita ak nou pou gade ki solisyon ke nou bezwen. Paske m panse anpil moun gen mwayen nan peyi a ki te ka viv, yo pa ka viv. Yo gen bon machin pou yo woule, yo pa ka woule l. Yo gen plaj, yo pa ka ret nan plaj, yo pa ka al nan plaj la. Yo gen bon kay pou yo ta dòmi, yo pa ka ret nan kay la. Paske peyi a pa bon. Donk, bonè nou depann de bonè peyi a. Se pou sa nou te fè jounen an ap travay e n ap pral kontinye travay pou n gade kòman nou ka ofri yon altènativ de. Tout moun konnen m gen grenn. Tout moun konnen pantalon m gen tay. Tout moun konnen senti m nan pantalon m. Si mwa, Sénatus Jean Renel, j'ai été militaire, deja m pran pouvwa a pou m retire sa nan sa n ye a. M di w mwen sa li angaje mwen menm. Sénatus Jean Renel te militè. M di w, Sénatus Jean Renel te militè mwen menm. Mwen di w, m di w, ça n'engage que Jean Renel Sénatus, pas les initiateurs. Men m di w, Jean Renel, sa n ap viv la la li inakseptab. Li inakseptab. E si n te gen karaktè, nou gen karaktè kòm moun, fò n ta di l inakseptab. M di w si moi j'ai été militaire, afè koudeta t ap pale, e pa moun k ap pale koudeta, se mwen ki wè koudeta. Si mwen menm m te militè, mwen menm se sa e pou mwen, se pa nou menm non, e pa pou moun ki avèk mwen an la. Se mwen. Se ayisyen parèy nou ki te di e 9 prezidan. Gen ki te menm di se 12 prezidan ki pou genyen. Se ayisyen parèy nou ki di se yon prezidan chak 3 mwa, chak 5 mwa pou n genyen fè ap betize ak nou partou atravè lemond. Se ayisyen parèy nou ki met zam nan men ayisyen parèy nou k ap fè dega e ki p ap kontwole fwontyè nou yo, pò e ayewopò pou fè gen dezòd anndan peyi a. Mentnan, èske nou pral rann nou kont se lòske etranje a vin di nou men wout pou n swiv la pou n di men wout nou pral swiv la? Non! Nous devrions nous mettre en vis-à-vis valable pa rapò ak zanmi nan entènasyonal yo pou nou di yo men sa n gen la. Sa n gen la se 700 mil moun ki anba tant lan. Genyen k ap vyole anba tant lan. Genyen ki fè sik, fè tansyon anba tant lan. Genyen k ap tonbe AVC anba tant lan. Genyen ki fè ensifizans renal ki pote viris sida ki anba tant lan. Ke kondisyon sa yo pa bon pou yo. Fò n ka pale ak yo. E nou prè pou n pale ak yo. Pou n di yo men sitiyasyon reyèl peyi la. KPT a li menm panse se pa gen altènativ ki fè yo pa retire kò yo. Si w gad chak manm KPT a k ap deplase, w ap wè se de dezesperan, de mouran k ap mache. Chak lè genyen de moun yo touye, kankou yo tiye moun onivo Kanapevè, w ap wè gen yon ti nòt ki bay ki di mes sympathies. Men lotorite è la pou pran de desizyon. Otorite la pou pran desizyon. Si w pa kapab, se vire kò w al fè wout ou. Est-ce que vous êtes là? Mentnan, KPT a poko ale paske y a pas d'alternative ki te monte anfas li. Et l'alternative aujourd'hui est là. Nou gen yon plan espesifik pou sekirite? Nous allons wi, pati politik mwen travay sou yon plan de sécurité. Men l pa, se plan pa m jodi a, men kokis ki pral travay la pral gen pou l apwopriye l. N ap fè venir des spécialistes aussi ki pou di èske plan nou an se le plan ki ka ede n a soti kote nou ye. Senatè, anvan ale, anvan ale, senatè, gen afè koudeta k ap pale. L ap kont akò a, kont CPT a, ki kote n ap gen pou n pote l pou l ka pa mache? Nou fenk di sa la, Lasanble a deside ke la présidence de la transition haïtienne l ap bisefal e prezidan an ap soti parmi les juges régulièrement nommés au niveau de la Cour de cassation, assorti d'un organe de contrôle ki dwe pran fonksyon nan menm moman ak prezidan an. Sa ki gen la, ban m di w, lentènasyonal se nos, ils se disent nos frères, nos sœurs, nos amis. Ase souvan, entènasyonal la konn gen yon lekti un peu erronée de reyalite peyi a paske vizavi yo pa fèt byen. Mwen panse caricom pa de mauvaise foi lorsque li bay manm li yo chita ak nou pou gade ki solisyon ke nou bezwen. Paske m panse anpil moun gen mwayen nan peyi a ki te ka viv, yo pa ka viv. Yo gen bon machin pou yo woule, yo pa ka woule l. Yo gen.